Nèg yo te konnen trè byen ke yo te vle detwi peyi sa. Nèg yo te gen nan men yo yon plan detaye kote ke yo te vle rive mete pèp sa ajenou nan nivo ke l ye jounen jodi a. M ap di w sa jodi a se pa yon bagay ki rive o aza. Ayiti nou wè k ajenou jounen jodi a. E nou pa konn pou konbe tan nou la. Kite m eksplike nou. Nèg yo pase atravè Leta menm, yo fè Leta pran yon seri de desizyon ke yo konnen vle pa vle, yon jou pèp sa ap aneyanti. Pèp sa ap ajenou e pou plan yo pase. Kidonk, nou raple n, m kwè jenerasyon 80, 90 yo, nou tout te gentan konn ti liv sa. Ti liv ke yo te rele Jèm Ayiti a. Se andedan ti liv sa ke Ayisyen, yon timoun, te kòmanse aprann sa ki rele santiman patriyotizm. Nan ti liv sa, te gen de leson. Mwen raple m yon leson ki te vrèman baz nasyon sa ki te andedan ti liv sa, se ladan ke n t aprann li. Ma patrie, je dois aimer ma patrie, travailler à sa grandeur et à sa prospérité. Et si c'est nécessaire, je dois être prêt à mourir pour elle. Kidonk, se andedan ti liv sa ke nou te aprann sa k rele santiman patriyotizm lan. Kidonk, nèg yo fè Leta efase l. Pèp ayisyen kòmanse, tout jenerasyon k ap vin aprè kòmanse ap grandi san yon santiman patriyotizm. E sa k fè jounen jodi a, ou wè se jèn timoun, jèn gason ki mete tèt yo ansanm e nan gwoup bandi pou yo kapab detwi peyi sa. Paske yo pa konnen egzakteman tè sa, sa l ye pou yo. Kidonk, nèg yo konn sa yo t ap fè trè byen. Ebyen nou menm Ayisyen souke kò nou pou nou soti jounen jodi a nan sa nou ye la. Alò m ap di w si w te renmen videyo sa, m ap mande w pou kapab ba l yon like, pataje l avèk lòt moun pou yo kapab tande l. Anplis, m ap mande nou abòne avèk chanèl sa pou nou kapab sipòte m. A la pwochèn pou lòt videyo.